Abitid la se kisa? Kòmsi lè m nan diskisyon avèk mesye m t avè l lan, e li menm ki konn kòmsi jere sa, paske li rele mesye m avè l lan papi, li rele m manman. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Men yo toujou ap pale nan telefòn, m jis pa pote siveyans sou sa paske abitid manmi papi lè m pa pale avè l e li menm ki fè m pale avè l, ou konprann, kòmsi l jere sa, l ranje sa pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M pral gen 2 semèn depi m pa pale avèk mesye m avè l lan. Epi, m mande l prete telefòn li an, m di konsa, a ou konnen pitit, misye pa pale avè m non, m pa konn sa k pase non. Li di, enben, chèche jere afè w, m pa konnen, men oparavan l pa t konn di m sa. Kounye a l di konsa, o, sa papi gen l pa pale avè w. Apre sa, m tande ke yo gen ap pale nan telefòn, kòmsi m tande gon bagay ki di m konsa ke papi, m tande l ap mande m prete telefòn nan, bagay male. On bagay konsa m tande nan zòrèy, m tande nan zòrèy mwen. Apre sa, m di l prete m telefòn, li di m non, m pa ka prete w telefòn mwen an non, paske m gen bagay mwen m ap jere ladan l. Manzè leve, l al andeyò. M twouve w gen kran anpil. M twouve w gen anpil kran. But, men, moun y ap mande m pou m tag ou anba videyo an, m jis pa t janm vle tag ou. But ou nwi m, m santi w nwi m twòp. M santi, franchman, m santi m anvi toufe. M jis santi m pa ka ret ankò. But ou anba videyo, m jis ap pale, m pa, kòmsi m pa fè moun konnen se ou. But kòm ou di m konsa, ou gen pou avili m, ou pral fè moun TikTok konn kiyès mwen ye, mwen menm m gentan pare tèt mwen, m pa mete tèt mwen nan founo. Ok? M pare tèt mwen, kòm ou di m ou gen pou avili m. Avili m kisa? M tande w di w gen screenshot, e mwen ki gen screenshot. Mwen menm ki gen voice, mwen menm ki gen video. Kisa w ka di de mwen? Kisa w ka pale de mwen? Kisa w ka di de mwen? Sa w pral pale de mwen? Eksplike m. A ki figi w ekri mesaj sa? Non. Non. M santi, franchman, w ap jwenn avè m. Yo nan men m. Yo nan men m. M ap vin pou ou. M ap vini, m ap vini pou ou. M pral fè pèp la wè kiyès ou ye. Paske yo gen dwa panse se kèk moun ou ye. Lè w ap parèt a ti vizaj ou inosan, lè w ap parèt a ti vizaj ou inosan, y a konn se moun ou ye. Ou pa moun, ou se yon rès moun, mwatye moun. Ou se yon rès moun, mwatye moun. E w ap pran pil ane ankò anvan w ta resi fè moun. Ou pa ka bif mwen bèl bebe. Gade w pou w wè. Mwen konnen m p ap pè avili tèt mwen pou m avili w. Ha? Konnen m p ap pè avili tèt mwen pou m avili w. Pou m fè moun yo wè kiyès ou ye. E konsa m ye. Ou wè lè m ap bif, m bif. Ou konn wè m nan zen moun? Konbyen fwa ou konn wè m nan zen rezo sosyo? Ou konn wè m ladan yo? Mwen vin monte. Tchatchatchatcha! Non! Rive sou mwen granmoun. Ou te mande m randevou nenpòt kote. Of course, m t ap pe, m ta pral jwenn ou nenpòt kote ou ye a, m pral fè bif la avè w. Frekan. Bitch, pa janm fè frekan avè m ankò. Pa janm fè, fè kwa sou bouch ou. Pa janm fè frekan avè m ankò. Menm si yon moun ta di w pran devan. Ou konn sa k fè m ap met kèk verite deyò? Se paske m pral fè pèp la wè yon ti bagay. Ou sonje m te byen avè w. M te ba w fè ladesant lakay mwen. Kòman w ap di w te ban m fè ladesant lakay ou? M te fè 2 jou lakay ou. And then m te ba w fè ladesant lakay mwen. Ok? Ant lè yon moun te gen yon pwoblèm li te pase fè 2 jou kote w, avèk lè yon moun te vin stab lakay yon lòt, se 2 bagay ki konplètman diferan. Ou sonje mennaj mwen an, m pa bezwen site non l, paske m p ap mete non l sou rezo a. Ou sonje mennaj mwen w te plimen avè l la? Ou te manke fè papi kite m, ou fèzè. Ou fin plimen a nèg la, lè fini w al di papi, o m gen nèg k ap plimen. Afè m pou m regle, m gen travay mwen pou m fè. Ou wè lè sa la m ta sipoze ap dòmi. Ou anmède m, ou foure dwèt nan bouch mwen, and then m ap mòde w. E m ap mòde w jouk nan zo. Ok? M ap mòde w jouk nan zo. Ou wè moun ki konnen m, y ap di w m se yon moun ki gen kran. M pa janm nan tout ti chire pit sa yo, ti bagay sa yo. M pa gen tan pou bagay sa yo. Ok? M pa gen tan pou bagay sa yo. M te, ou te wè m t ap pale nan telefòn, m te di papi, li genlè ap vin. E pa t plan, e pa t plan papi mwen menm, e pa t plan mwen menm a papi l te ye? E pa t plan mwen menm a papi l te ye? Ou seryez? E pa t plan mwen menm a papi l te ye? M wè w moute, tchatchatchatchat, tankou ti jako. Ou tankou ti jako, tchatchatchatchat, w ap chante, tankou ti zwazo nan bwa, tankou timoun andeyò. Tchatchatchatchat. Ou wè m okipe w? M wè w voye vant ou twòp. Monte, O m gen nèg k ap plimen m anba anba. Pandansetan, ou fin plimen avèk nèg la. E pa moun ou ye. So moun yo gen dwa wè w la, yo panse se moun ou ye, se po moun ki sou ou. M marye a papi depi 2 fevriye 2019, mon amour. Yes. E si w vle m ap montre w ak sivil mwen. Ok? M ap montre w ak sivil mwen. M marye 2 fevriye 2019. Ou konn mwen menm, lè w ban m kou, m ale, m ap retounen sou ou. M te di w sa. M te di w, an, ou fè papi kite m. Pandansetan, sa ka rive, valè tout moun, tout moun ki gen fwaye yo, yo pa fè ti kou sou li. Yo pa fè ti kou sou li. Ki moun ki pafè? Pèsonn. Pèsonn pa pafè. Sa w te fè, ou plumen avèk ti mennaj lan, lè fini w al pot papi rapò w al di papi wi, o wi, ou pa konnen manzè ap sesi, manzè ap sela. Pa t sonje sa m te di w t ap kraze fwaye m? M pa t di w m ap kwaze avè w? Konn ou. M pa konn nan tout ti bagay sa yo a moun. M pa konn nan bagay sa yo. Ou wè lè m ap fè yon bagay, m met grenn nan bouda m kanpe menm di m fè l. E m fè l m kanpe m siyen dèyè l. Kòm m tande w konn manje moun, al manje m. Al manje m non. Al manje m. E tout moun ou ka manje? Al manje m non. Al manje m. Bad girl. Al manje m non. Pa ka fè m yon merd. Epi w wè zen sa, l ap rive trè lwen. Rive trè lwen cheri. Manche w. Se paske w gen kran, se paske w gen grenn ki fè w ap moute fè videyo sou tiktak. E pa vre? Se paske w gen grenn ki fè w ap moute fè videyo sou tiktak. Ou pa ka poste yon grenn videyo m. Ou pa ka poste yon grenn mesaj mwen. M w ap poste ti bagay sa yo e peu de chose yo ye. Poste! Bon se mwen ki gen bagay nan men m. Yo. Ou rele m besti maten, ou rele m besti midi, ou rele m besti aswè, lè w bezwen yon bagay besti, ou bezwen yon rad besti, ou bezwen yon sandal besti. Oh non, jodi a w pa ta fè m sa. Jodi a w pa ta fè m sa. Ou menm ki ban m konsèy pou m al ka ougan, Paske nèg la okipe m byen ou banm konsèy pou m al ka ougan, m di w non m pa prale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou di m konsa, jan de nèg sa yo se pa nèg pou m ta kenbe nan men m kòmsi pou m ta kenbe senp konsa m di w non, tout sa k vini senp kite l ale senp, tout sa ki vini senp ou konplike l, l ap gate nan men w. Jodi a ou te matlòt mwen, ou t ap mete m devan pou te wè mach mwen. Non. Ou te anonse m ke w te di m konsa fanm Latibonit pa manje anyen frèt. Men m ap di w pitit. Ou wè mwen menm, jodi sa, m dekouvri ke w avèk nèg mwen an, e paske m pa yon ti fanm piti. Degaje w. Degaje w vin ramase. Yo deyò pou ou. Paske w te konn, m ta wap di m te rele w manmi nan kisa? Ou te konn rele m Oh wow! Ou te konn rele m manmi oubyen m te konn rele w manmi? Nan ki enterè m ta pral rele w manmi an? M te gen plan m pou ou. Ok? M te gen plan m pou ou. 2022 an cheri, se konsa w vle kòmanse l, m ap kòmanse l avè w konsa. M bliye egzistans ou. Kòman w fè sonje m? Kòman w fè sonje m? Men m twouve ke w pasyone de mwen. An? Ou pasyone de mwen wi. Paske mwen menm m pa sonje w. M pral fè moun yo wè kiyès ou ye. M pral met mouda w deyò. Yo pral di m move zanmi. Yo pral di m pa t dwe fè sa. Men yo p ap janm wè si se ou ki te vin anmède m avan. Yo p ap janm wè si se ou ki te vin anmède m avan. M pral met bouda w deyò. Ban m aswè a. Paske m pa enpav menm jan avè w. Ok? M pa enpav menm jan avè w. M gen afè m pou m regle. Limena ban m pale avè w. Kòm ou mande m gè, and then m ap fè gè avèk ou. You know what? Ou pa t zanmi m, e m ap redi w li ankò. Ok? Ou pa t zanmi m. Ou te konn ap flate m pou m te ka manje w. And then m manje w, m fè papi m manje, and then m pran papi m back. Ou te gen mari? Ki bò? Let me tell you something, Limena. Ki kote w te gen mari sa a? Ou te gen mari? Oh wow! Rumeur chérie! Mari ki kote? M pa pè w non, ou pa m reponn non. W ap fè kòmantè, w ap poste, m reponn ou. M wè w te pè tag mwen, mwen menm m pare tèt mwen. M se yon moun ki pa janm pè moun. Ou wè sa m ap di w la, m ap kanpe nan boul figi w pou m di w li. E kote w vle bif la rive m ap rive l la. M pral mete videyo deyò. Lè w te konn ap rele m, Manmi, you so sweet.